Yo toujou di w rasta p ap mouri nan fim. Fò m blo yo kanmenm. Paske m mete pankèt mwen deyò a pou tout moun ki gen nimewo telefòn pou m ba yo kontak pou yo ka rantre pou pase yo. Mwen menm se mwen pase a m ap pase yo. Ede m fin ranmase ti kòb sa wi jete m. Jete m. Sa m ap fè m ap chita la. Nèg yo pa ka pa vin lakay mwen menm. Se ki? Mesye Alexis pa la? Mwen antre. Sa ye nou? Wi, salut. Sa k ap fèt? Mwen anfòm. Se ou ki Alexis a? Wi, se mwen. Monchè, se de twa mesye m zanmi. Chita, chita, chita pou pale. Ban m enfòmasyon de ou la. Mwen men chèz la la. La la m fè. M fè mwayen la. M rive. Wè m apèn sot travay la, malgre fatig. Di m non, kisa w remake, kisa m ka ede w, Monchè, men, yo di m konsa, tankou pou bagay pati Meksik la. Pòt la pa vle fèmen. Yo di m pou regle bagay sa yo. Ah, monchè, se sa m fè, baz. Depi w tonbe tout pa baz, m jan m lago Meksik, baz. Tande moun ap pran 3, 4 mwa nan wout. Avè m pa gen sa. Men tande byen, èske se yon bagay ki konfime? Èske w wè yon moun tankou m ka fè sa menm? Non, bon, m pa di moun tankou m. Mwen son bagay serye tout depi m metel sou dife baz konn tande jan moun ayiti di konsa may moun nan depi w bwase li kwit e konsa m ye baz. Mwen menm yo di m Alexis a m etone lè yo di m yo ka Alexis paske mwen ayiti sitou moun yo te konn ap pale w depi w wè moun nan gen djed. M diferan. Ou panse sa? Bon m di w m diferan. Ebyen patnè m. M jis mete la se paske m renmen. Kòman w ka ede m menm nan sans sa? Baz se kòb ou pou rete w baz. Depi w gen 3000 dola baz cash. Demen m lago baz paske m gon vwayaj demen si Dye vle baz. 3000 dola? Wi. Men tande byen, tankou bon, mwen m la menn. E si w te mwen te de moun, si w jwenn yon moun met avè w ankò, tèt dwat. Non mwen gen yon zanmi m e pou sa m vini paske li menm tou li enterese. Paske mwen m pa t gen ide a, fò m di w sa. M te vle petèt pou madanm mwen te vin jwenn mwen, li te la ansanm avè m epi m t ap alèz men lè m vin gade m wè pa jan peyi sa ye la. Eskize, eskize, gen yon moun k ap rele men telefòn mwen ap limen. Eskize. Alo. Wi menn, de sèl moun ki manke. De moun senpleman k manke menn, demen si Dye vle, apèn m gon patnè la menn apre m a rele w menn. Bon m fin pale a misye, petèt li di m gon moun ankò pou nou ka pran de moun yo pou nou lage menn. Ebyen oke dakò. Mwen pale. Ebyen, jan l ye la, m ap tou, m ap, de moun nan se mwen avèk lòt zanmi an. Kisa w panse, m ap fè l vin jwenn ou, m ap fè l rive kote w? Wi, fè l rive pa gen pwoblèm menn. Ebyen, ou di m 3000 dola, pa sa? Wi. Ebyen pa gen pwoblèm. Sa vle di fò m ta tou kite l, kisa ankò? Tou kite l la baz. Mwen mete l sou tab la la baz. Mwen m pa bezwen konte l, mwen m pa konte kòb ou. Ou pa mete l kont, pa gen pwoblèm, se bon malè w. Mèt annik mete l la? Wi ou mèt mete l. Ah, ou fè m pa fye non. Poukisa ou pa pran l nan men m? Ala kòb ou. Paske m pa. Non, men poukisa ou pa pran kòb nan men m? M pa pran kòb nan men moun baz. Se sou tab la pou m mete l? Wi, sou tab la pou m mete l. Kèt men. Bon, tout menm si m te lakay ou. Si pou mouri w ap toujou ka mouri monchè. Menm si w pa manyen l frè m. Mèt rale ti tòchon an lage sou li baz. Ebyen, mete bagay sa la, m pa konn kòman sa va ye. Ebyen ok, nou fin pale wi baz. Ebyen, kòm nou dizon, ou di m bagay m ap voye, m ap voye moun nan kote w la, m pa konnen, jere l pou mwen tou paske ou konn bagay. Ban m di w, pòt ou pa ka rete ouvè ankò. Wi. Ou pa konn kilè vakabon ap rive sou ou, lè y ap vle fè w kenbe l. Poze. Kèt. Bagay yo kòmanse bon, m pa nan pran lajan nan men moun, se mete l. Misye pa blo m, e si gen ki blo m l ap pase pou lavi l wi. M ap blo l tou wi. Fucked up li menm. E ki? Se ki? M ap ouvè pou ou talè. Silvouplè, mesye Alexis pa la? Mwen antre, se li menm wi. Bonjou, madam. Kòman sa ye? Bonswa, kòman w ye? Mwen anfòm, e ou menm? Mwen anfòm. M se Betha, yo di m konsa ke m wè yon adrès alò, epi m gen yon zanmi m tou ki di m konsa, si yon moun bezwen al Meksik, ou prè pou fè sa. Ah, madam, sou de ti chèz, yon sèl moun ki te manke la. Demen vwayaj wi. Sa vle di si m pa t vini la a. Ou t ap pèdi, se pa fòt mwen. Ou t ap pran yon lòt vwayaj. Ebyen, èske pri sa a zanmi m nan di m nan, èske se verite? E pa 3000 dola li di w? Li di m 3000 dola. 3000 dola kach ou tè chèch, madanm. Ou wè isi a lè depi se lè w rantre. Alexis tèt dwat. Epi w tande yo di w Alexis Production tèt dwat. Gen moun ki ap fè sa isi a, l pa byen mache non. Non, m pa fè bagay sa. Wè mwen, m pa fè sa. Paske mwen menm depi m pran kòb la nan men moun nan, wè pou tèt m, m fiye moun nan, mwen se yon òm. Non, paske w konnen. Sèl sa m fè, m pran kòb la, m di moun nan mete l sou tab mwen. Epi m pa pran kòb a moun. M wè w gen cheve. M wè moun yo konn di depi moun yo gen cheve, mafya yo ye. Non, m pa nan sa. Paske Ayisyen yo toujou ap gade moun sou aparans. Lè w t ap gade Louki Doubi, Bob Marley. Nèg sa yo te gen cheve, èske w te janm tande non yo se vòlè yo ye? Non, Ayisyen ki mete sa. Sa pa nan, sa pa nan may mwen. Bon, m ta swete sa. Ou pa gen moun ou ka fè vin soti Ayiti pou vini tou isit la, apre sa pou yo ale tou? Non, m p ap ba w manti madanm, paske m pa fè sa. Sa vle di se sa m fè a, se li m di w. Ah ok, paske mennaj mwen Ayiti, m bezwen fè l vini. Non, men sik la m fè. Si m te ka fè l, m t ap di w wi, men sik la m fè. Ebyen, a kilè demen si Dye vle? Wi, kòm, oh, fò m fin pale ansanm avè w, mesye, oh, fò m pa ka annik tou rive m annik di sa epi m ale. Sa vle di mwen m pa nan gen lòt moun ki pral vin kote w? Gen lòt moun ki pral vin se rantre soti, ou konnen depi w antre nan yon biwo, lè ou rive moun nan gentan met li fè pou l ale. Ah bon, ok, di m. Ba w kòb la, epi. M pral mete kòb la sou tab mwen, 3000 dola madanm. Senpleman, si m pa konn menm lè w mete adrès, ou pa met nimewo telefòn, kijan m ap fè rele w pou m ka konnen? W ap tounen menm la madanm. M ap vin menm la. Wi. Hum! Veye, paske w konnen kijan kòb difisil, kijan kòb difisil pou fè nan Chili. Lè w mande pou Alexis Production TV, y ap tou moutre l, pa gen moun ki pa konnen l. E w, depi w wè w la, se ke se plizyè moun fè ale, se yon bann moun fè ale. Enben ok. Prèske chak jou m fè vwayaj. M ta swete sa. Kite l nan sak, dekwa pou lè m vini, pou ka pare anba nan kou. Enben m ale wi. Depi w fè 10 è vini. 10 è. 10 è. Enben ok, mèsi. Enben ok, dakò madanm. Wi. Dakò. Kèt, e ki moun ki nan pòt la la? Se ki? Se Kalmas. Kalmas? Wi. M pa raple m de non sa non. Talè m ap ouvè pou ou. Talè wi. Ou menm madanm Alexis. Ou pa t konnen, ou pa t konn kou sa. Sa w fè la? Kisa w fè la? Sa w fè la? Kisa m fè? Men jiska prezan m isi wi. Te entèdi men trap de. Ou pa t konnen. Ou pa t konn kou sa. Misye te di men trap de. Misye te di men trap de. Misye te di men trap de monchè. Misye te di men trap de. Misye te di men trap de monchè. Misye te di men trap de. Li pa t konn kou sa. Li te di men trap de monchè. Ou kwè se yo ka vòlò nou isit? Ah, son vòlè misye ye menn. M ap fout mare misye. Kwè se yo ka vòlò nou isit? Pran, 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 pran. Men, mete l la. Mare l. Rele, rele, Carabineros. Wi. Se pa rele, pa rele. Bon, negosye m ap ban nou kòb la, pa rele. Pa rele. Ebyen di nou kot kòb la ye non. Talè m ap pale. Alo? Wi. On ijans m gen wi silvouplè nou ka wi. On mesye ki vòlè on bann kòb sou nou la. M ka ba w adrès la pou vini? Wi silvouplè. Wi. Tanpri fò ta vini paske nou gen nan men nou la, si w vini pou ka ede nou pou ka ede nou. Fò w vin a anpil anpil chèf ansanm avè w paske se gwo vòlò li. Ebyen ok, m ap tann ou. Wi, depi w rive ou fin antre nan prent kafou, w ap wè li make Alexis. Wi. Wi. Kou parèt w ap wè ansèy la. Wi, mesye sa, mesye w toujou wè ki ap fè biznis, ki toujou ap fè bagay sa, lakay menm mesye sa. M ap tann ou la pou w vini paske mesye sa chita ap vòlè moun. Wi, enben ok, m ap tann ou. Silvouplè. Ya la. Men, kanpe, kanpe, m ap pale kote kòb la ye. Gade anndan chanm nan. Ou rele kale, ou rele Wi, m gentan rele kale, m gentan rele chèf yo. Gade anba matla w ap wè l. Anba matla? Wi, w ap wè l. Bon, e pa li pa janm fini. Sa w pa t ka fè a. Pa gen istwa.